Mwen salye tout frè ak sè m yo k ap gade videyo sa a. E nou salye tou, e an patikilye, jan nou toujou di, nou salye MOSI an jeneral. Anfèt, manm MOSI yo an jeneral, MOSI an patikilye. E mwen te bezwen fè yon ti retounen byen vit sou nosyon demokrasi pèpè a. Mwen te vle tou, paske sa ki enpòtan nan tout kesyon sa yo, se ke se si ke, jan nou pral wè anfèt nan lòt videyo ke m ap pataje avèk nou, nou itilize tèm Ayiti fè, Ayiti se yon satelit ki anndan jiwon enfliyans amerikèn nan. So, se pratikman se yo menm ki gen mayèt la nan men yo e yo mennen l jan ke yo vle pou l ale nan direksyon enterè pa yo. Tèm politik pou sitiyasyon Ayiti a, li rele neyokolonyalism. Neyokolonyalis lan diferansye l de sosyete kolonize yo ki pa bay moun nan okenn opòtinite pou li menm prezante yon seri de moun ki sanble avèk li. So jeneralman tou, e fòs koyèsiv yo, fòs leta, fòs militè, tip de bagay sa yo, yo jeneralman tou e sòti de peyi k ap domine an, kolon an. Kolon an, se li k kontwole leta l, e avèk fòs leta a, leta a pa sèlman li gen yon fòs, yon karakteristik biwokratik, yon karakteristik de kontwole e kòb k ap sikile anndan sosyete an, men li gen an menm tan tou mwayen pou l kapab ranfòse, anfòse pouvwa li, anfòse an dizan mennen politik pa l la, pou politik pa l la pase. Nan neyokolonyalis lan, gen yon bagay ki ekstrèmman enpòtan pou moun konprann, e depi w konprann sa, w ap konprann poukisa li se yon demokrasi pèpè. Premyèman, anndan sistèm sa a, ou p ap janm kapab gen demokrasi vre, paske ou pa gen kontwòl yo vre. So, kòman l diferansye li? Yo pran yon seri de moun ki gen non ayisyen, ki se ayisyen ke yo fèt, se ann Ayiti yo fèt, se ayisyen yo rele tèt yo, men enterè y ap defann pa yon enterè ayisyen. Y ap defann enterè mèt yo. E sa a, se egzakteman sa k ap fèt. So, mayonèt de sistèm chanje, sistèm sesi, sistèm sela, fondamantalman, gouvènans ayisyen an, li la pou l sèvi premyèman enterè miltinasyonal amerikèn yo e miltinasyonal tout lòt peyi ki yo menm ki fè pa de konfliyans e enfliyans e sou Ayiti. Dit, ou gen dwa mete Lafrans, ou gen Kanada, epi kounye a ou gen yon afè de Inyon Ewopeyèn, yon ekip tentennad. E sa ki enpòtan nan kesyon sa a, se ke gouvènans sa a, li la pou l fè yon bagay ki ekstrèmman enpòtan pou mèt li, se kenbe popilasyon ayisyèn nan lwen de pouvwa a, lwen de enterè pa li, se kenbe l sou yon tansyon total, pou kounye a chak jou l oblije ap batay pou l viv, pou ke l pa antre nan konvèsasyon de transfòmasyon sosyetal la. So sa ekstrèmman enpòtan pou moun konprann. E lè w konprann li, w ap wè trè byen ke jwèt k ap jwe a, se yon jwèt, you know, chat a mimi, se pase moun nan betiz. E Youn nan bagay ki pral montre nou kontwòl sa, e an nou gade youn nan, pa bliye se youn nan bagay ke nèg yo arive fè. Moun gen dwa di, bon, anpil nèg nan goch la, anfèt, mesye gochis yo jeneralman, yo pèdi anpil nan itilizasyon de, kòmsi bagay minustah a. Men gon pwoblèm, se ke MIZMO, chizmo, tout fòs polis ke yo transfòme an de fòs polis militè. Dayè nou byen wè, anfèt, konvèsasyon ki te fèt avèk yon seri de Ayisyen, lè yo pa t ka wè ke sa k ap fèt lan, se yon polis militarize ke w pral gen an Ayiti, pou la bòn e senp rezon avèk sa m sot di avan an. Pou yo ka kenbe pèp ayisyen an, you know, pou yo ka kenbe l lwen, e pou yo di l, atansyon, paske n ap fout tire sou ou. Ou pa gen okenn enpòtans pou nou. Paske nou menm n ap defann kòb nou, n ap defann enterè mèt nou, sa vle di transnasyonal yo, e miltinasyonal sa yo, e an menm tan tou, enterè ameriken an an premye lye. E enpòtans sa a, MINUSTAH avèk fòs polis lan. Fòs polis lan, avèk tout sa ke w genyen yo, w ap jwenn yon ti ponyen moun ki ka avè w lè w ap transfòme oubyen lè w antre nan yon batay ouvè. Yon bon pati ladan yo ap kontinye jwenn salè yo, yo pral tounen pitit, pitit, pitit konze, yo pral batay pou tèt yo kont enterè jeneral la. E se la batay lan ye. Se ke enterè jeneral sa a, enterè nasyonal ayisyen nan, li anba tè. Yo fouye, yo antere l lontan. E ayisyen an, sa vle di ke si nou vle gade mesye ki gen pati politik agogo yo, ou konnen, yon tèt avèk yon kò ki byen lwen, ou konprann. E kesyon alyans lan, kesyon yon pwogram nasyonal pou fè, pou vilgarize oubyen pou, eskize tèm nan, se pa vilgarize, men galvanize popilasyon an sou yon pwogram nasyonal. E li ekstrèmman enpòtan. E kisa yon pwogram nasyonal dwe kenbe? Tout kesyon sa yo, se kesyon pou moun ap debat, pou n di egzakteman men kòman, men kòman sa dwe fèt. Nou remake ke an plizyè fwa, lè n ap gade Lavalas la an patikilye, e nou gen dwa mete lòt yo ladan l tou, kesyon alyans lan, li pa kenbe gwo pwa nan pratik mesye sa yo. Paske yo menm, yo gade relasyon, relasyon youn a youn. Yo menm avèk mèt lan. Y ap eseye konvenk mèt lan, se yo menm ki pral sèvi enterè l pi byen, epi bafle pèp ayisyen an pou di l ke w a jwenn yon ti bagay nan sa n ap bay la. So se la kesyon an ye. Dènye pwen ke m ap fè nan apwòch sa a, nan sistèm neyokolonyalis lan, youn nan faktè ki ekstrèmman enpòtan nan vi nasyonal yon peyi, kòb lan, monitè lan, pèp, sa vle di ke Ayisyen pa gen kontwòl sou kòb la. Zewo kontwòl. Moun ki kontwole Bank Santral Ayisyèn nan, se ki fè ki fè antre nan jiwon ameriken an, se bank, yon seri de bank ki entènasyonal, men sitou bank nasyonal amerikèn yo. Alò, nou di bank nasyonal, tout bank sa yo se bank prive ke yo ye. Men, nou vle di bank ki gen nasyonalite amerikèn ladan l. Men bank santral sa yo, ki sa yo fè? E ki objektif yo? Objektif yo, se chanje relasyon kòb ki genyen dola avèk goud avèk dola a, kote ke yo gen dwa devalye goud lan jan yo vle an relasyon avèk dola a, e sa pral zam enpòtan yo, se yon zam metrès ke yo gen nan men yo pou yo di bon, n a pral fwete popilasyon sa a. Lè leve kanpe ki te fèt 6, 7, 8 jiyè a, youn nan bagay ke nèg yo, popilasyon an te menm t ap batay kont, se ogmantasyon sou tout diferan eleman ke nou ta rele petwòl, paske men yon moun ap peye 200 goud pou, pa menm si se yon galon, oubyen 250 goud, se yon seri de bagay ki rizib epi yo ap monte yo toujou le pli ke yo kapab. Enben kisa yo fè? Yo devalye goud lan. Sa vle di ke yo takse w. Se taks ke yo ta pral mete pou yo kapab ogmante. Gouvènans sa a, se sa l ka fè. Se takse w, pini w, e pou mèt li, li kapab di mèt li, men m ap fè bon travay la. So, ekstrèmman enpòtan pou moun konprann ke goud lan, ki sou kontwòl ameriken an patikilye, oubyen sistèm monetè entènasyonal la, yo gen mwayen pou yo frakase e trakase bay yon seri de moun, tout moun ki anndan sosyete sa k ap itilize kòb sa yo, pwoblèm. So, tout popilasyon an, yo nan mete l sou kontwòl. Gen mwayen kont li, men ou p ap ka fè l avèk gouvènans sa yo. An dènye mo, fòk nou pa bliye ke Conzé te ede pou yo te tiye Charlemagne Péralte, jodi an fòk nou wè ke Conzé yo vin vivas, yo vin an gran nonm, enterè nasyonal ayisyen nan, li atè, jan m di w la, yo fout antere li. E sa ke nou menm n ap wè, e m ekskize m pou ti bagay k ap parèt monte desann nan, sa ke nou menm nou pral wè, se ke fòs Conzé an vin trè fò, paske dèyè do l se yon fòs miltinasyonal a nivo ekonomik, yon fòs militè avèk ameriken yo, se ki fè ke Conzé yo, yo chankre kò yo la pou yo di yo menm, yo vle sòti avèk kichòy. So, yo pa pral chita la pou y ap di w, monchè, m pral pèdi lavi m, m ap batay pou enterè nasyonal. Yon pèt de tan. So, kesyon sa yo, li ekstrèmman enpòtan pou nou kapab asimile yo, kritike yo, parèt avèk lide pa nou, men an menm tou, ann konvèse sou ribrik sa yo. Sa ki enpòtan an, Leta ayisyen an, li pa la pou l defann enterè ayisyen. Li la pou l defann enterè miltinasyonal yo, pou l defann enterè mèt li nan satelit ke li menm l ap patisipe an. Pa de volonte pa l. Se pa de volonte pa l ke Ayiti ap patisipe. Se bat yo bat nou ki fè ke nou la jodi a. E lè yo bat ou, yo obsève apwòch sa a, kote ke yo kontwole tout aspè lavi ou depi yo kontwole sistèm monetè la. N ap kanpe la. Pase yon trè bòn joune, kenbe fò, epi n ap pale ankò. Tchaw!